Oh, sa n gen menm pil bri sa? M pa gen anyen non freo. Kot Kate? Kate fè deyò an wi. Sa w gen la? M pa gen anyen non. Oh, ou pa gen anyen mò tris konsa, pa konsa w konn ye? M pa gen anyen non. Kisa w genyen Nia? Se Kate ki pèdi afè l, li di se mwen menm ki pran l. Kisa Kate pèdi a? Genlè li mete yon 20 dola la, li pa wè l, li di se mwen menm ki retire l. Kòman sa? Kot Kate a? Kate! Ou pa renmen mwen non. Kate! Oh, poukisa tout rèl sa? M endispoze? E, kòman w fè pa ra fò epi ou di e Nia ki tire l la? Enben, se mwen Nia ki nan chanm nan, si m pa wè yon bagay m al tire, kiyès ki pou retire l? Bon, di w se pa li menm kounye a w ap di sa. Enben, yo k pran l. Kòman sa fè konsa? Kòman sa? Ok, tande. O breda! A gen la, kote m ta pral la wi menn? A, m prese la menn, ou pa yon kou a tcheke la menn. Enben sa w di m nan, m mèt tounen? N ale monchè, moute machin nan. E bon e soti w ap soti di m menm. N ale avè m monchè, bon e. Ok. Wi menn, sa k pase menn? Ou te di m tcheke w jodi a kòm w ap soti menn. An pou konsènan travay la? Wi men, m te vin chache konn kòman sa ye men. Ya m te gentan pale avè w deja men. Men sa w ban mwen m ap pran men. Te mèt ban m se biwo a zantray. Ou wè ou konn tanperaman m deja mafya. Djòb ou la men, pou avè fatig pou djòb la la men. Men pou lemon la men, m pap ka tèlman twòp pale avè w la, m prese la, m di w men djòb ou la men. Sa w di m nan men, men sa m bezwen men, kilè m panse ou panse ke w ap la, ki lè w ap stab men pou m ka jwenn ou menm. Sa map baw bri nan telefòn menn pou tchekem lakay la menn poun pale pi de sa menn men se pou djòb la la menn wap di mwen fè tèt frèt ou pa pran anyen nan fè tèt cho tout bagay ok deja menn men nan moman la m prese m pral tcheke yon bagay la menn se sa fè n pap ka rete pale pi de sa menn. Ok menn. Chè m koute sou ou papa. Ah map baw bri nan telefòn menn pou tchekem lakay la. Ou pa relem tou non zantray. Map baw bri kolòn. Map baw bri monchè kolòn mwen ye menn bagay la bon monchè. Se sa m ta di tou monchè. Mwen pa gen pwoblèm non baz pam. M ap ba w wi. Rete sou ou papa. Sa t fè m konfyans kolòn. Ok baz. Manmi, kounya jodi a n pase nan biwo a, li fèmen. Ki jou n ap pase la ankò? N a tounen yon lòt lè. An pasan manmi, m gen yon bagay pou m di w wi. Fò ta fè yon fason retire Mia nan chanm Kate lan wi. Paske Mia gen yon kòb, Kate gen yon kòb ki pèdi, li di se Mia ki pran l. Ebyen pitit gason m, ou konn kay la e 3 chanm li ye. Si m retire Mia nan chanm Kate la, kote m pral mete l? Kisa Kate gen ki pèdi nan chanm li? 20 dola l gen ki pèdi. 20 dola l pèdi, li di se Mia, se Mia ki pran l. Lè m parèt, m ap tande y ap diskite, lè m parèt, kounya la, Kate di konsa, o si se pa Mia ki pran l, se mwen ki pran l. Se sa Kate di. Ebyen ann kite sa. Lè n rive lakay n a regle sa. Wi manmi. Epi tou, zanmi m nan te rele m. Li di m konsa, gon moun ki t ap mande pou mwen nan zòn nan. Li di m se yon dam. E dam nan menm site non l. M remake se kay dam k ap travay ansanm avè m nan. Ou pa rele l manmi? Non m pa rele l non. An palan de sa ban m rele l. Men rele l non cheri. Mezanmi dat sa ou pa janm rele manmi. Alo? Alo madam. Monaïna kòman w ye? Mwen byen wi e ou menm? Sak pase? Epa pa janm vin travay? Bon se pa fòt mwen non madam, ou te banm adrès kay la, mwen bliye adrès la, mwen fè prèske 2 semèn ap chache kay la mwen pa ka jwenn li. Ohh ok, ebyen map ekri adrès la voye ba ou. Ahh e pa gen pwoblèm non madam, ou ta voye adrès la pou mwen, li tap bon pou mwen, e sak fèm pa vin travay wi madam, eskizem wi. Ebyen ok. Anben dakò cheri, mèsi. Dakò. Anben ok, dakò madam. Mèsi Jezi. Madam nan rele m wi. Li di konsa e adrès la li te bliye, li te nan lari a li t ap chache, li pa jwenn li. Manmi, w ap antre lakay kounya? Wi. Eh manmi, ou pral antre m pa antre non. Kate? Ça va? Sa va. Bon, m te vle pase kot zanmi m nan pou m ta remèsye l. Ou konnen li k fè m jwenn dam nan. Se pa sa, bon, m pa ta jwenn dam nan paske ou pa t rele, ou pa di m rele. Ebyen, ok, pa ret nan lari a, non. Non, m pa prale non, manmi. Ebyen, ok. Ok, cheri. Kòman w ye, anfòm? M anfòm. M pa konprann. Sa w gen ou move konsa? Sa ka rive m move, et alors? Non, m jis wè w move, m panse kèk moun ki fè w kèk bagay, sa k fè m poze w kesyon an. Bon, m di w m pa gen anyen. W ap pèsiste. Bon. Bon, se pa pèsiste m ta rive pèsiste non tou. Men w konnen depi m wè w pou jounen an, m santi m satisfè de jounen an. Ou konprann sa? Sa k pran la? Se konsa maladi a pran w menm? Wi, se konsa maladi a pran m. Men se sèl ou menm sèlman ki ka geri m, Kate. Gad kijan m te kontan ye. Yon ti senp pawòl li di m, li gentan fè kè m kontan. Konn sa k pase jenòm? M pa sou san m la tande. Au revoir. Dakò. Sèlman fè pridan nan lari a, ou konnen m pa vle pèdi w. Ou pa vle pèdi m? Wi. Dakò. Kiyès sa? Ah, Breda. Antre non, Breda! E pa Breda non, m bon zanmi w yo. Wa tande ipokrit la, se non nèg li a site anvan. Epi l ap di e zanmi l, ki zanmi sa ye? Zanmi kwis. Se pa pou Bondye m ta tou vire do m tounen lakay mwen wi. Roseline? Non. Se kiyès? Se Kate. Ah! Ooh, sista! Kòman w ye? Ah, mwen anfòm wi, e ou menm? M pa pi mal non. Antre cheri, antre vin chita. Vin chita cheri. Kòman w ye la? Oh, oh, Misner, sa mache. Hello, baby. Mami cheri, kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Anfòm, kòman w te pase jounen an? Anfòm? Pa mal non, gras a Dye, e pou ou? Ah, pa tèlman byen paske absans ou manke m. Sa w fè la? M chita la, ap lèz kò m. Kot manmi? Manmi, manmi m devan wi. Manmi m tèlman anvi wè w la cheri. Oh, sa w di m la? M byen santi m menm ou ye la wi. Fè yon fason pou nou wè non manmi. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap vini cheri. Bon manmi la. Ah, fini, m ap fini. M ap fè yon jan. Enben ok, m ap tann ou cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò manmi, je t'aime. Je t'aime également. Yè swa wi m sou nou. Vrèman? Wi, paske m gon bagay pou m di w. M sou nou, m ap di fò m ta wè w pou m pale sa ansanm avè w. M pa konn sa m pral di manman m la. Men fò m soti. Bon Widna, se pa nonm ou site an dènye, ankò pa t gen lòt zanmi apre mwen. E pa fòt mwen non kòkòt, gon demwazèl nan ri a la, pafwa li konn vin la souvan, kòmsi nou konn fè ti pale, men e pa zanmi menm jan, jan m ye ansanm avè w la non, an reyalite sèl ou menm m gen kòm zanmi. Men m te site non. Wi, men se jis an dènye. M pa di w sa k fè sa, ou gen lontan ou pa vin la, m panse e demwazèl la. Ou fè jalou pou tout bagay wi menm. Humm, ki mirak ou vin lakay mwen jodi a? M te fè yon bagay avè w yè, m pa t apresye menm non. Ou konnen nou zanmi lontan, m pa ka fè trèt ansanm avè w. Oh, ok. Kisa m fè w? Humm, ou fè kò w si w pa konnen. M pa kwè pou dat nou zanmi, e kounye a pou m ta chwazi trayi w non Kate. Kisa Breda ye pou ou? Zanmi m li ye, Kate. Zanmi w? Wi, zanmi m. Jan m te wè nou bò machin nan la? Jan w te wè nou bò machin nan ye alò? Oh, m panse ke yon zanmi pa ta ka konsa. Bon, Kate, e kwè w te di ou pa t wè nou? Ou konnen, m pa vle deranje nou. Ou pa t vle deranje nou? Epi ou t ap di m konsa, ou m pa wè Ah, m wè w kounye a. Ah men, e rezon sa fè m vin la ansanm avè w, paske m zanmi avè w twò lontan pou m ap fè trèt sa ansanm avè w. E poutan, konnen ou pa konnen. E de ou menm nou t ap pale wi, Kate. Vrèman? Wi. Kisa n t ap di de mwen konsa? M p ap ka di w. Silteplè, m panse ke se te ou menm ou te ka reyaji menm fason ansanm avè m. Ou konnen ni dam ni ti gason. Ok. E sa w vle, ba l nimewo w, paske l enterese avè w anpil wi, Kate. Ba li non. Non, pa ba li. Paske se si manman m tèlman ap veye m fen, l ap mete yon bon kontwòl sou mwen. M pa vle ke ou ta pi byen gen kontwòl mwen. E alò, ou vle m ede w, pa vre? Ebyen, si w pa vle m ba l nimewo w, kòman m ap fè ede w la mwen? Ban mwen. Anben oke, kòm mwen manman m tèlman yon fason avè m m pa ka konprann, ou mèt kite rès la sou responsablite m epitou kan m prè m ap fòse w. Ebyen oke. Ben, ou konnen l kòmanse fè ta. M p ap ka plis rete non, m ap oblije ale paske mwen menm m pa t konn si m t ap soti. Anben oke kòkòt, m pa rete non. Dakò cheri. Widna! Widna! Ou nan kont a mwen? Kisa? Mwen menm kòkòt, ou konnen m konn. Widna e Breda wi. Antre non! Breda wi. Bon m pa rantre lakay ou ankò, m bay manti twòp. Oh, poukisa? Ou konnen byen. Mwen menm sa m konnen an Breda. Oh, Breda. Oh, Breda kisa? Men kòman ou fè bay manti konsa? Ki manti m ba ou Breda? Ah, ou konn sa w fè a byen machè. Kisa m fè w? Kisa m fè w? Ou fin di m yon bagay ou pa kanpe dèyè w ap bay manti. Kòman? Kisa m Oh. Kisa w te di m avan yè? Ou pa di m sa Ketly menm? Wi, m te di w li renmen w. Ou pa di m di m li Ketly menm. Avan ou fin di m tifi a renmen m m wè li pa di w renmen l. Sa pral depan de jan ou monte sou mwen. Manti w ap bay nan monchè. Ou pa fin touye yo ban mwen, m ap jwe kawo avè w. Yo kòman m ap jis touye yo ban mwen, pa sa ou di non. Linda, m ale wi nan yon lòt fwa ankò. Dakò cheri a. Eskize m wi madanm. Pa enkyete w non. Ou pa t ka di m li la Widna. M pa t ap touye je m ba ou. Ou kwè lè m t ap fè sin ba ou m te fè w pou m te fè w konn sa e pale ou t ap pale anpil. E pa anpil ou te vin pale la? E pa bwè w sot bwè la oubyen bwè w sot bwè oubyen w sot fimen? Gad yon istwa. Gad yon istwa. Ou vin ou monte sou mwen, ou pa Ou pa t ka teke m? M pa t ka teke m. Ale papa, ou pa t ka teke m? Ebyen ou mèt al lakay ou. Min pou ou. E cheri kay dam nan pou wè. Ah cheri, bon pa fè m. M konnen ou pa pou wè wi. Kòman m pa pou wè a? Ou vrèman bèl wi cheri. Mèsi bebe. Gen yon kesyon m poze w cheri. Poze m li non. Tande. Kisa w te reve fè ou potko fè l? E kisa ki fè w potko fè l? Oh cheri, ou poze m yon gwo kesyon wi. M konnen w la mezi pou reponn. Kisa m reve fè m poko fè? Sa m reve fè m poko fè se retire mwen menm nan travay la menm. Ou serye cheri? Byen si. E sa k fè m poko fè l, etandone ke mwen apèn tèmine avèk etid klasik mwen, mwen fenk antame yon kou, men m panse ke osito ke m tèmine, e Bondye fè m jwenn travay, m panse ke sa ap posib pou mwen pou m fè. Felisitasyon cheri, ou gen yon bèl objektif. Wi, wi, wi. Gen lòt toujou wi, men sa se priyorite a. Ey cheri, èske ou mete manmi okouran de relasyon nou? Ah cheri, manman m sispèk wi, men m poko vle ba l verite, m poko vle mete l alèz. Poukisa cheri? Etandone ke ou se premye eksperyans mwen, m pa vle presipite bagay yo. Pou sa ta pase mal, apre sa m ta vin gen remò. Men monchè, m vle w. Men e sa w toujou di. Mennen m lakay ou non cheri. Bon m di w manmi m pa konn anyen pou m mennen w lakay mwen. Ann kite sa tande baby. Ann pale yon lòt bagay. Fò pa mize sou sa non cheri. Non cheri m pap mize. Ok cheri. E li voye direktè t ap pale, li te di konsa ke moun ki ap aprann sekretarya yo, yo gen pou yo sibi yon egzamen. Wi, egzamen an se semèn k ap vini la. M kòmanse fè preparasyon wi, men. Men kisa cheri? Yo mande nou patisipasyon pou fè egzamen, m poko di manmi m sa. Men poukisa w pa di l sa cheri? Non, m jis poko di l sa, baby, pa pou anyen non. Èske w serye nan repons sa pou w ban mwen la? Men m seryèz. Ou wè m di lòl? Non, pa di lòl, men jan w di l lan, cheri. M serye, Jimmy. Ki lè w ap di moun sa? Bon, m ka di l sa pandan m rantre la, m ka di l sa. Ebyen, lè w di sa, rele m. Pou m di m kisa w di. Wi, ok, bebe, pa gen pwoblèm. Je t'aime. Je t'aime également. Serye, egzamen an fini? Mwen depi lè m vin la, e sèl kesyon w ap poze m. Men non cheri, fò w aprann de ou. Ah bon, ou poko aprann de mwen toujou? Non. Se bon sa, bebe. Se bon cheri. Cheri, li kòmanse fè ta wi, ou konnen manmi m deja. Wi cheri, banm fin manje pou m ale. Ok bebe. Ah cheri, mèsi anpil. Ah, pa de kwa cheri. M panse se tèmine, kounye a nou ka rantre lakay nou. Wi cheri, fòk nou rantre, wi. E pa pou mwen non, manmi m cheri. Yon pwochèn fwa manmi. Wi bebe. Je t'aime. Je t'aime également.